M pap janm chanje w pou okenn fanm. Epi m te vle. Pa ban m manti sa, cheri. It's okay. Kisa ki pwovoke se manti m ba w? Non cheri, e pa mwen, e pa mwen non. Kisa? Kisa ki pwovoke se manti m ba w? Pou sa m wè, rete. Ok. Ok. Ok, e m vle di bonswa. Dada se yon fanm mwen vrèman kontan, pa vre? Bonswa mesye Ralph, kòman w ye? Bonswa, sa va. Kisa ki fè w kontan konsa? Bonswa Nerline, e mwen kontan paske m konekte ansanm avèk ou. Sa fè lontan m ap chèche, m sonje lontan lè ou potko gen plis plis, m toujou anba live la, m konn moute sou live la, men aprè sa m pa janm gen chans monte. M kontan jodi a pou m monte, m kontan, m kontan! Oye esa vaina! Oye eso, coño! Oye! Mèsi, mèsi, mèsi! De tout fason, mwen vrèman kontan pou m prezante w e pou m fè w pale avèk madanm mwen ki la nan ekran an. Mwen vle salye madanm mwen premyèman ki la avèk nou. Mwen vle salye li, mwen vle di bonswa madanm mwen ki la. Madan Ralph e la femme de Ralph, bonswa. E ou kapab salye Dadash ki nan ekran an ki avèk nou. Dada, ça va? Oui, ça va. Yeah, ou ka salye madanm mwen ki avèk ou nan ekran, ou ka di l bonswa, si pa deranj ou. Bonswa madan marye, kòman ye ou anfòm? M anfòm e ou menm? Mwen trè byen, mwen kontan pou m ansanm avèk ou. Se te yon plezi. Plezi pataje. Dakò, mèsi. De tout fason, madanm mwen pa vrèman reponn, li jis pale. Mwen vrèman kontan pou m prezante w madanm mwen, epi se yon fyète dayè, e paske mwen gen yon sèl menaj, m pa janm gen plizyè moun nan vi m. Ala kèl imilyasyon hein Oh waw. Dadash, ou ka fon ti dekonekte tou piti ban mwen silvouplè pou m ka fon ti pale silvouplè. Mwen menm dekonekte? Yes silvouplè. Ok. Fò repran m ankò wi. E m ap repran ankò Trésor, je te promets.